Bonswa, bonswa, bonswa tout moun, bonswa tout moun fanatik Talan Lakay. Nou antre lakay ou aktyèlman la, nou antre lakay ou aswè a la. So, nou vin pale w de yon atis ki vin a yon nouvo pwojè, ki vin a yon nouvo bagay sou beton an la. So, m ap fè atis la prezante li ban nou, epi pou nou ka kontinye. Atis lan, m avè w. Bonswa, bonswa tout moun, bonswa Manassé, bonswa atis Jeroulo ki nan kay la. Nou salye tout kominote ayisyèn nan an Repiblik Dominikèn. Nou salye tout fan nou yo. Yon gwo bonswa a nou tout. Ok, ok. So, atis lan vin prezante nou yon mizik. Ki tit mizik lan, atis lan? Mizik lan titre Vin Kenbe Menm Jezi. Ok, mizik lan, ou chante l solo oubyen ou chante l avèk moun? M chante l solo, solo. Ah, ok. Byen ke m gen lòt vwa k akonpanye m sou li, men se mizik lan. Ok. M chante l solo. Ebyen, ok, so n ap lage l pou nou tande, pou nou admire, pou nou tande, pou nou fè zòrèy nou plezi tou. Senyè Jezi, mwen vin devan w, vin konsakre w lavi. Oh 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 oh! Atis la chaje fan wi la. Menm mwen yon fan ou gentan ekri la, li ekri la, li di konsa la, so li bezwen fè yon featuring avè w, èske w konprann? Li bezwen kontak ou la pou yon featuring. Atis la, non atis lan se Peter, Peter Louis. So li di li bezwen fè yon featuring avè w, li pa konnen kòman l ap fè ka jwenn kontak ou. Nou voye yon gwo big up pou Peter Louis, sa fè nou plezi Peter. Ok, so ou pa gen fan w ap salye patikilyèman oubyen? Oh wi, m chaje, m chaje, m chaje. Ou mèt kòmanse salye. M salye espesyalman manmi mwen, Sè Pédico Dorcin, m salye atis Jeroulo, Emmanuela Dorcin, Manassé Dorcin, Cécile Chénier, Christella Dorcin. Ok, ok. M salye se de fi m. Ya, ya, ya. Avèk Maestro Ben Pouvwa. Ayayay. So. Maestro Bez, big up pou nou. Fan yo kòmanse moute paske atis lan live la, se yon bèl bout atis k ap pran Repiblik Dominikèn pou li la, aktyèlman la vizite tout kote. Nou mèt kòmanse al bay big up, kòmanse moute live lan la. Ok? Ya. Senyè Jezi, mwen vin devan w, vin konsakre w lavi m. Tout sa m vle se fè volonte w. Ede m pou m obeyi. Pafwa m fè sa k pa nan volonte w. Pawòl ou mwen elwanye, men m rekonèt ou se Bondye, san w pa ka pirifye. An pasan Manassé, sa se youn nan mizik mwen ke m renmen anpil. Pa kontinye konsa, m renmen l anpil. Mizik sa, e mizik ou renmen anpil? Ah wi, anpil. Sou tout albòm nan, e li ou pi renmen? Non, m pa di e li m pi renmen paske m gen yon pakèt bèl mizik. Ah, ok, ok. Men m renmen l anpil, m renmen l anpil. Ebyen mizik sa e pou ou li ye, ou pa fè l pou moun? Bon! Kesyon sa dwòl wi. M chante l pou mwen, m chante l pou mwen, avèk yon moun ki nan menm sitiyasyon avè m. Yon moun ki nan yon sitiyasyon kote li bezwen Jezi pou vin kenbe men l. Ok, ok. Yon moun konsa, m chante l pou li tou. Men se mizik mwen, m chante pou lavi mwen. Konsekrasyon m ak Jezi. Men atis la nan moman la, èske w gen sponsor, èske w gen bagay, èske gen videyo k ap vini, gen bagay k ap vini? Oh, m pa gen sponsor pou kounya. Men m panse a lavni, sponsor ap rejwenn nou pase sa k ap fèt la se yon bon travay. Ok, ok. Men èske aktyèlman la ou ouvè pou sponsor? Bon wi, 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 nou ouvè pou sponsor pase nou gen plan nou an kou, nou gen album nou an preparasyon, nou gen videyo pou nou fè, tou sa. Bon, m panse l ap enpòtan pou sponsor ta pote konkou yo vè nou menm. Si toutfwa ou ta bezwen kontakte w pandan ou sou live lan la, paske m wè gen anpil moun ki gentan moute sou live lan la, si toutfwa ou pou yo ta kontakte w, kòman y ap fè, kòman y ap fè sa? Wi, ou ka kontakte mwen sou Messenger pa mwayen Facebook, ki se Emmanueline Dorcin, YouTube, chanèl la se Emmanueline Dorcin osi. Epi pa telefòn WhatsApp, nimewo WhatsApp mwen se 8 29 228 35 91. Relage l ankò, relage l ankò. Nimewo WhatsApp mwen se 8 29 228 35 91. Ok. Tout moun tande 8 29. 228 228 35 91. 91. Eben, ok, sponsor kounya avèk nou pou nou jwe la kounya, atis lan lage bagay yo nan men nou la, ok. Ya. Bèl bout bagay, bèl bout mizik, bèl bout mizik. Bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. Ya. Atis lan, m ta renmen pou fè yon ti pale de ou, èske w konprann? Èske atis lan marye? Paske yon bèl bout atis konsa, en? Èske l marye? Èske l selibatè? Èske... M konnen w t ap rive sou dosye sa. Non, ou konnen m pa ka pa mande, paske mwen fan yo la, yo pandan raje la sou live lan la. Gen k ap poze kesyon, men m pa bezwen li tout kesyon yo, ou konprann? Mezanmi, M pa bezwen li tout kesyon yo, paske nou pa la pou n vin reponn kesyon fan, ou wè sa m di w? Ou vin prezante yon pwodui, ou vin prezante tèt ou. Ok. Bon, ou mèt pale. Mwen di w ke mwen poko marye. Mwen poko marye, m poko fiyanse non plis. Ayayay, ebyen atis lan fò w veye kò w wi. Bon, w gen mennaj, ou gen bagay sa yo. N ap priye. N ap priye. Depi w tande sa, atis lan, atis lan pa fè sa non. Kretyèn wi, atis lan. Kretyèn wi, atis lan. Wi, kretyèn. Yeah, ebyen fò w lage bagay yo, konprann. Bon, ou konnen, ou konnen. Bon, m pa pale ankò mwen menm. M fè pati pa m nan, m tande mizik la papa. Ya, ya, se enpòtan. Atis lan, yon lòt kesyon ankò yon fan poze la. Si toutfwa yon moun ta bezwen mizik lan, èske l gentan sou mache a? Si toutfwa ta bezwen l, kòman l ap fè jwenn li? Non, non, mizik la poko sou mache a non. Mizik sa se sou albòm nan l ap ye. Ah, sou albòm nan l ap ye. Yon moun ki bezwen mizik sa, w ap achte albòm nan. Oubyen nou konte sòti yon mixtape nan jou yo. Nan yon mixtape epi nou ka mete l sou mixtape la. Ebyen, gen pwojè, gen pwojè k ap vini, hein. Gen bagay, gen bagay. Mezanmi pitit, sa gate a la tè. Nou ap pale. Men nan moman konfinman sa la, se ou poko konte lage yon bagay pou fan ou yo, pou yo adore, pou yo fè bagay sa yo. Wi, wi, nou konte fè sa, nou konte fè sa. Nou gen sa an pèspektiv. Ah, so, pa gen danje. So, se yon bèl grenn atis, se yon bèl mizik, ou wè sa m di w. Gen avni. So, n ap priye pou n fonksyone. Men bèl grenn mizik. Bèl grenn mizik. Nou di Bondye mèsi pou sa. Se yon gras. Ok, atis lan kounya la, si toutfwa, si toutfwa ou ta bezwen yon bagay, ou ka toujou kontakte nou, konprann? Si toutfwa ou ka bezwen yon bagay oubyen radyo a nan sèvis ou tou, emisyon an tou, ou mèt konnen emisyon pa w, ou ka pase lè w vle lakay ou, lè w vle, jan w vle tou. So, gade moun, gade, mezanmi. Nou di mèsi ak PDG a ki te ofri nou opòtinite pou nou te pase nan radyo a, espesyalman ou menm Manassé. Mèsi, yon gwo mèsi avèk Talan Lakay k ap fè yon bon travay nan kominote a. Nou di mèsi. An Repiblik Dominikèn, fò di sa tou. Oh, oh, mèsi. Ya, ya. Wi, nou di anpil mèsi deja. Nou rete kwè Bondye ap fè travay li atravè mizik lan. E gen anpil nanm k ap beni, anpil moun k ap touche, k ap jwenn yon pawòl nan mizik lan ki pou rekonfòte nanm yo. Ok. Non gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay. M ap tande l la m wè gen bagay, ok. So, ann kite moun yo tande mizik lan konplè epi so, pou yo ka enterese atis lan. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra. Sa se yon mizik tout moun ta sipoze chante. Sa k fè sa? Oh, nan yon tan konsa, nan yon tan difisil konsa, yon moun ki pa gen Jezi pou vin kenbe men w, ou deja echwe. Ay ay ay. Non, mizik lan bon. Mizik lan bon, mizik lan bon.